Lapolis dekouvri maten jedi a nan zòn Dèlma 65, kadav pwofesè Emmanuel François Gauthier abò yon pikòp Toyota Hilux. Selon komisè gouvènman an, Clamé Ocnam Daméus, ki te vin drese konsta a, pwofesè a ta mouri pa bal. Li anonse yon ankèt deja louvri nan sans sa a pou jwenn lotè krim nan. Emmanuel François Gauthier te fè kou nan Inivèsite Kiskeya ak Notre Dame, se te tou yon kad ministè enteryè. Komisè Clamé Ocnam Daméus ap pote plis presizyon nan mikwo Mackenson Paul. Se yon ankèt ki ouvè. Mwen menm deja kisa m fè la a, m otorize pou yo leve kadav la. Epi mwen done delegasyon a dcpj pou yo kapab rapidman ankete sou ka a. Epi avèk sa, mwen menm m ap tann enfòmasyon, les premières informations pou m kapab aji. Men deja prezans mwen deja vle di ke l'action publique est mise en mouvement puisqu'il s'agit d'un crime de violence. Se yon krim de vyolans. Donk li se yon responsab, se youn nan responsab ministè de l'intérieur. Donk apre sa mwen menm m p ap bay twòp detay sou idantite a dans la mesure où sa ka byeze ankèt la. N ap ban m yon ti tan, letan mwen menm m ka bay plis enfòmasyon. Men pou le moman, pèmèt ke ankèt la fèt e pèmèt osi gen de enfòmasyon ke m pa bay sou idantite l. Sa m ka di nou, li se yon responsab nan ministè de l'intérieur.